Gen yon gang ki gen 3 tèt. Tomazo, Kwadèboukè e Gantye. Gang sa gen ladan l ki nan prizon. Genyen ladan l otorite de la Kwadèboukè lage deja. Mwen menm kòm senatè de la Repiblik m pa prè m aksepte sa. Paske sosyete a dwe pwoteje e se nou menm lè avoka, se nou menm lè majistra, se nou menm lè parlemantè ki aple pou n bay le ton a jan sosyete sa a prale. Donk mwen vini pou m di a responsab lapolis yo ki nan departeman m nan, zye nou ap rive sou yo. Nou konnen sitiyasyon an difisil. Pou w wè loksidan dèyè apiye yon moun, ou mèt pè l, fò w kouri. Kafou Fèy se sou yon min ke l chita yo rele kobalt. Yo di li, li vo 83 mil milya de dola. Ayiti pa bezwen tout lajan sa a. Men w wè kisa yo fè? Donk tout kote, Site Solèy, se yon bagay ekstwòdinè. Donk tout kote yo mete fwaye gang yo, anba Lasalin, men se la, se la ou gon rezèv petwòl. E se pou sa Lèzetazini te fè le Venezuela deplase anbasad li a la. Paske yo te panse ke lè Hugo Chavez te fè akò avèk René Préval nan Petro Caribe, donk Hugo Chavez ta pral vini pou eksplwate petwòl la anba a. Ebyen, anbasad amerikèn fè yo evakye anbasad Venezuela anba a, nan Lasalin nan. E se pou sa ou wè yo mete sa a. E se pou sa ou wè yo anlve on nèg tankou Dumarsais Estimé. Le coup d'Etat kont Jean kont Dumarsais Estimé, ke yo te fè kolonèl Paul Eugène Magloire fè. Men se ameriken. Paske Estimé pran vwa devlòpman an, e lè l kòmanse ap eseye devlope peyi a fizikman avèk sa ki genyen eksetera anlè, epi l deside kounye a li pral anba sòl la. Li kòmanse ap negosye avèk de konpayi ki pou vin fè etid e ki pou vin fè eksplwatasyon. Pou gade sa nou genyen e kòman nou ka eksplwate l. Ameriken entèwonp bagay la, epi li fè pran misye al avè l. Jean Claude Duvalier, an 1984, deside pran 2 konpayi, yon konpayi amerikèn, yon konpayi kanadyèn. E l te gen yon twazyèm konpayi ki te yon konpayi afrikèn ki t ap vini pou vin kòmanse fè etid sou sa nou genyen kòm resous minyè e kòman nou kapab eksplwate l. E yo vini, yo kòmanse fè etid la. Men lè yo kòmanse jwenn gen bagay, y ap montre men kisa k gen, men kisa l vo, men kisa l bay. E se pou sa ameriken entèveni, li fè Jean Claude Duvalier ale wi. Pil moun k ap te pran lari, branch bwa nan men, Ayiti libere, dezyèm endepandans, nou pran pouvwa, men yo pa janm konprann sa. Non. Se Lèzetazini Damerik avèk Lafrans ki antann yo, ki evakye Jean Claude Duvalier. Ou pa kwè gen moun la, si y ap tande w k ap di, men kisa pwofesè Eslam Raymond ap pale konsa? Men se nòmal pou yo di sa. Se de moun k ap, de moun ki pou di sa. 1, moun ki pa konnen istwa a, k ap di sa. Petèt mwen eklere lantèn yo, y ap pran nòt. Dezyèm moun k ap di sa, se moun ki te nan evakyasyon Jean Claude Duvalier yo, men ki pa menm konprann sa peyi a te ye, ki pa gen le sens de l'histoire, ki pa gen le sens de l'État, hein, yo pa gen ni syans lan, yo pa gen ni sans lan, yo pa gen vizyon an, se sèlman pou yo vin fè lajan. Men yo pa menm konprann sa peyi a ye. Paske ou pa, mwen, m ap redi l ankò, e otan de fwa ke w ban m mikwo a m ap di l, ou pa ka dirije yon peyi si w pa konn peyi a. Ou pa ka dirije ankenn enstitisyon si w pa konn enstitisyon an. Donk, vwa pou Leta. Ou pa ka dirije Leta san ke w pa konn Leta. E fò w gen le sens de l'État, fò w gen la vision de l'État, e dezyèm bagay, yon peyi tankou Ayiti, fò w pa frajil. E, Kapitèn Ibrahim, kòm jenn gason, e paske l pa frajil. Il est un homme entier. Pèsonn, yo pa dakò avè l. Yo pa dakò avè l. Men jodi a, yo kòmanse chita avè l. Yo kòmanse respekte l. Menm jan tou, yo pa janm dakò avèk le président, comment il s'appelle encore, président peyi ki te genyen jenosid lan. Oh, Rwanda. Prezidan Rwanda. Ah wi, Kagame. Kagame, yo pa janm dakò avèk Paul Kagame. Li pa bezwen yo dakò avè l. Paul Kagame se le plus grand dictateur de siècle sa. De syèk la, men l devlope peyi. Men l devlope peyi. Se sa. Donk, jou ou wè. Men, tande, lè m di sa, se pa mwen ki di non. Se konsa yo trete l. Men se klè. Kòm le plus grand dictateur de siècle. Epi, lè w gade pou wè sa misye fè an tèm de reyalizasyon lakay li, on nèg pa ka oze w pou vin di ke jodi a w kapab tounen Rwanda pou al fè menm bagay yo. La ville de Kigali, li 5 fwa pi bèl ke la ville de New York, wi. Mwen wè sa, mwen wè imaj yo. Ebyen dakò. Alòske fatra yo te fè l tounen, wi. Wi. Jan w wè yo fè Pòtoprens tounen la, wi. Donk, depi w wè loksidan dèyè apiye yon moun, ou mèt pè l, fò w kouri. Vire pou m wè. Ou di jodi an 12? Ya, gade l byen pou w wè. Gon jounalis gon pitit li pral pèdi. Hein? Ya, li gon pitit li pral pèdi la. Ki jounalis sa? Ah, bon, m pa konnen non, men antouka m fè w konnen. Ou di gon jounalis ki pral pèdi yon pitit li? Wi, li pral pèdi yon pitit li. Wi, pou daprè sa l di, li pa t gen dwa di l la. Ok? Ou di pitit lan pral pann tèt li? Wi, li pral pann tèt li nòmal. Jan w wè m di w la. Li pral pann tèt li, ok. Dakò? Yon moun li di yon bagay sou li, li pa t gen dwa di l. Yo pral pati dèyè l? Wi, y ap pati dèyè l e yo deja pati dèyè l. Kounye a, lefètke yo pa ka pran misye? Y ap pran pitit li. Hein? Wi. 4 jou, 4 jou ke ou mèt tann. W ap tande. Ou di nou pa ka mache sou pran bandi. Non, ou pa ka mache sou bandi a pou pran l paske ou pa t met zam nan men bandi a. Kòman fè w ka pral mache sou li pou pran l nan? Men ou ka fè yon revelasyon.